moun, jodi a m pral montre nou kòman pou n itilize admin 509volt.com nan pou nou antre ganyan pou on lotri. So, nou ka wè devan m la, aprè nou fin login, se nan paj sa nou ye, nan dashboard, ok. Fin login, se nan paj sa nou ye, dashboard la. Aprè ou fin konekte pa kont e account nan. So, kisa gentan gen? Gentan gen 3 tiraj. So, gen 2 tiraj ki mete deja. Tiraj nou pral mete jodi a, se New York Midi. Pou mete yon tiraj, ou ale nan accueil jeu. Ou ale nan rezilta. Ok. Tiraj nou pral mete se New York Midi, jan m di a, New York Midi. Men kisa ki sòti pou New York Midi? Se 357 77 49. Loto 3 chif 357. Ok. Nou ale, nou di loto 3 chif 357. 357. Premye lwa se 57. Epi dezyèm lo e twazyèm lo se 77 49. Ok. 77 49. 357, loto 3 chif, 57 premye lo, 77 49. Ok? Nou ka fè yon verifikasyon ankò pou nou byen si, 357, 77 49. Se sa yo ki sòti, 77 49. Se New York Midi. New York Midi pou jodi a. Just today. That's it. Sa pa enpòtan, paske se jou a ki enpòtan, ki se 5/24/2006, ki se 24 mwa me, 24 me 2026, ok? Epi ou anrejistre l. Lè ou fin anrejistre l, li ap parèt nan lis la ak anba a. M pral fè yon lòt videyo pou m eksplike n sa byen. Epi tou nan lis la, New York Midi, ou fè yon dènye verifikasyon, epi tou fè aktive. Lè ou fin fè aktive, ou fin fè aktive, pwosesis la ap fèt, ki ap pran tout fich ki te jwe anba konpayi w la pandan jounen sa, ki se pou lotri sa, ki se lotri New York Midi. Epi tou, ou tounen nan dashboard, w ap wè konbyen. Ok, so, final la se kisa? Se ke yo te jwe pou 1770 goud, yo gen 300 goud, ou gen yon pwofi de 1490 goud. Se sa nou gen pou jodi a. Until next time.